Hello tout zanmi yo, kòman nou ye? M swete nou tout anfòm. Jodi a m pote 10 kesyon pou nou. 10 kesyon n ap bezwen konnen pou nou ka achte sa nou vle nan makèt. Mèsi a tout moun ki peze ti plis la ki sou foto m, yo abòne pou yo ka jwenn plis videyo. Lè ou fin gade videyo a, pa bliye peze ti kè a, fè l vin wouj si ou te renmen videyo a. Kite yon kòmantè, fè m konnen kòman ou te wè videyo a. Pataje l avèk zanmi w, fè yon lòt moun konnen travay ke n ap fè bò isit la. E mèsi sitou a sa yo ki mete videyo a nan favorites, ki peze ti bouton kare a k fè l vin jòn, pou yo ka retounen ladan lè yo gen bezwen. Number one, where are you going? Where are you going? Ki kote ou prale? I'm going to the supermarket. M pral fè makèt. Number two, can you buy some fruits? Can you buy some fruits? Can you buy some fruits for me? Èske ou ka achte yon ti fwi pou mwen? Sure, why not? Bien sûr, pourquoi pas? Number three, can you tell me where the oranges are? Can you tell me where the oranges are? Èske ou ka di m kote zoranj yo ye? Number four, can you tell me where the garlic is? Can you tell me where the garlic is? Èske ou ka di m kote lay yo ye? Number five, get me some pineapples. Get me some pineapples. Pote anana pou mwen. Get me some pineapples. Pote anana pou mwen. Number six, I want some green plantains. I want some green plantains. Mwen bezwen kèk bannann vèt. Buy me some bananas. Number seven, buy me some bananas. Mwen bezwen fig mi. Achte fig mi pou mwen. Number eight, how much money do you have? Konbyen kòb ke ou gen? How much money do you have? Konbyen kòb ke ou genyen? I have $100. Mwen gen 100 dola nan men m. Number nine, can you buy me 3 pounds of shrimps? I don't know if the money will be enough. Can you buy me 3 pounds of shrimps? I don't know if the money will be enough. Èske ou ka achte 3 liv shrimp pou mwen? M pa konnen si lajan ap ase. I don't know if the money will be enough. E pou fini, at what time are you going to come back? What time are you going to come back? What time are you going to come back? I don't know. It depends on how busy the market is. I don't know. It depends on how busy the market is. A ki lè w ap retounen? M pa konnen. Sa depann de jan makèt la ye. Si li busy oubyen si li pa busy, sa depann de jan makèt la ye. Se 10 kesyon sa yo m te pote pou nou. Lè w bezwen yon bagay, w ap di, can you tell me where tèl tèl bagay is? Can you tell me where? Èske gen kanpe? Non, pa gen kanpe. A la pwochèn okazyon pou yon lòt videyo.